janm gen tan pou m kapab mezire yo oubyen menm ouvè yo menm. Se kounye a mwen ouvè bwat sa yo w ap gade la, gen sachè la ki poko menm ouvè, mwen genyen boho sachè la, mwen genyen Fashion Nova, e mwen genyen Savage, ok. So nou pral ouvè yo, sa nou pi renmen yo, n ap jwenn yon link kote nou kapab jwenn discount pou yo si nou ta renmen achte yo tou. Epi lòt bagay ankò, mwen genyen anpil akonbann moun k ap ekri m nan Instagram. Sa se yon bar enèji, ok. Bar enèji an se tankou se yon bonbon m kapab di, lè ou manje li, li ba w enèji. Sitou mwen menm, mwen fèk kòmanse espò a ankò, mwen pran yon trainer ki ale nan gym ansanm avè m, ede m fè spò a. Sitou pou ponyèt mwen, m pa renmen ponyèt mwen menm, li vin twò gwo. So, m pral retrase kò m ankò byen bèl. So, enèji bar sa a, li vrèman ede m. Tankou lè di, m pral nan gym nan, m pa sou manje, mwen sèlman pran yonn, mwen manje li, epi vant, bon, wè sa se yonn ki manje deja, m kite papye an la. Wè li yon ti bagay tou piti li ye, epi ou just manje li, ou bwè dlo, se Verb Energy, ok? So, sa ede m anpil rete ap fè spò a san m pa fatige fasil, ok? Epi nou kapab jwenn link sa nan deskripsyon an, sèlman peze deskripsyon an, epi n ap tonbe sou li, n ap jwenn discount tou. Tout sa mwen ap montre nou jodi an, n ap jwenn yo anba pri, ok? So, ann kòmanse! M konnen se premye fwa m vini avèk yon videyo konsa pou nou. Se pa fasil mwen fè videyo konsa paske mwen pa janm reponn moun yo. Mwen mete business account mwen sou Instagram, anpil moun ap ekri m chak jou. M toujou di a m focus ap build tèt pa m, fè non mwen ansanm avèk brand mwen. But m pa t janm te vle pwomote moun, pale nou de pyès lòt business. But ban m di nou yon ti bagay, chak sa ou fè, se pou lajan ou fè l, pa neglije, ok? So, m pèdi yon pil lajan, yon pil dola, te mèt se yon dola moun nan t ap peye w, pran li, paske lè w met tout dola sa yo ansanm, li ka ba w yon milyon, tande? Pa fè djèdjè menm jan avè m. So, tout sa yo voye ban mwen kounye a la, depi se yon bagay vrèman mwen kwè ladan l, mwen renmen l, mwen sèvi avè l avan, m ap pote l pou nou. Premye package m ap ouvè se Fashion Nova, ok? Pou byen di nou, m pa sonje kisa ki anndan sachè sa, paske mwen order bagay sa yo depi Black Friday. Nou tout ki rete Ozetazini, nou konnen kisa ki Black Friday. E anpil nan nou tou Ayiti konnen kisa ki Black Friday. Black Friday se discount pou tout bagay. So, se konsa mwen m toujou shopping. Se konsa m fè l. E mwen gen yon link mwen di nou, m ap mete link lan, m wè pou Fashion Nova n ap gen 30%. Sèlman klike sou link lan, n ap jwenn 30% nou nan kenpòt sa n ap achte, nan tout sa n ap achte, ok? So, ann nou kòmanse avèk Fashion Nova. Ok, so, kisa nou gen nan sa? Ann gade. Ok, sa se yon pantalon. Mwen kwè mwen genyen menm 2 pantalon ladan. M pral mezire yonn ladan. M p ap mezire toulède, m ap mezire yonn ladan. Mwen bliye si m te achte sa. Sa se pou Christmas mwen te achte li. Mwen bliye si m te achte l. Sa vle di m la pou m sèvi avè l lòt ane si Dye ve, paske nou pa nan Christmas ankò. Wow! Ok guys, so m pral ouvè sa pou nou wè kisa li ye. Yay! Kòman m fè bliye sa? Sa t ap bèl wi pou Christmas lan. Gade! Nou wè sa l ye wi, right? Look! Oh my God! Epi li ak tout chapo tonton Nwèl lan. So, nou tout konnen outfit mwen pou lòt ane, si Dye ve. So, m ka mete l avèk yon pantalon nwa, jip, whatever sa m chwazi an, oubyen m ka mete l avèk blan. So, n ap wè a kisa m pral fè sa lòt ane, si Dye ve. Ok? So, sa m p ap mezire l, of course non. M p ap mezire sa. Sa se yon swètè mwen t achte pou manman m. Manman m ap mande m swètè sa lontan. Well, nou pa bezwen wè swètè manman m. M pral voye l ba li. Bon. Ok, sa se yon pantalon. Mwen pran size medium paske mwen vle pou l on ti jan kenbe m, ok. Nou kapab wè, m abiye konsa deja. Gade rad mwen byen. Epi m gen 2 pantalon konsa m kwè. M te pran, ok, m te pran koulè sa. Mwen renmen koulè vè sa anpil. Ban m ouvè pou n kapab wè. Se pa bagay m pral retounen. Look. Genlè sa m sipoze mezire pou nou. Se pa ti bèl bagay non, man. Genlè li menm pou m mezire pou nou. Epi, kisa sa te ye ankò? On lòt pantalon ankò. Oh, so basically, pantalon m t achte. Ooh. M tèlman renmen stil pantalon an, m pran 2 ladan l. Mwen pran yon nwa, size medium. Malgre size medium nan li yon ti jan gwo, paske se stil lan sa, ok? So, m ap mete vè lan. Sa se pri mwen te achte yo a. Ok? E nan sale yo te ye lè sa. So, avèk 30% nou an, nou kap jwenn li konsa tou. Mwen pa t panse li te gwo konsa. Si m te panse li te gwo konsa, m te ka pran yon small. Li t ap kenbe m anlè pi byen. Epi anba a t ap toujou laj. But, pou byen di nou, mwen renmen l. Ok? Mwen renmen li. M pa gen pwoblèm ansanm avèk li. So, yo tou le 3 pantalon yo, se menm size yo ye, se menm jan yo fèt, ok? So, m pa vrèman bezwen mezire tout. Nou kapab wè l jan l ye sou mwen, ok? M genlè sere l twòp, twòp menm nan senti an. So, yep, I like it. E pa tout tan ou ka mete yon bagay sere, sere, yon kolan, you know. So, m te pran 3 ladan. Ok, so nou ap jwenn discount tou. Just klike sou link lan pou nou kapab jwenn tout sa nou wè mwen mezire la, ok? Ok guys, nou wè bwat sa, li gen yon pil mayo ladan ni. M ap sa ban m mezire l kounye an non. M kwè mwen achte menm 8 mayo konsa. Sa se lè mwen pa sou abiye, m sou met bagay laj sou mwen. Bon, m te panse l t ap pi laj toujou. Ou konprann? M panse l t ap pi laj toujou, wi, paske m te vle l vrèman gwo sou mwen pou lè m anndan kay lan. Li yon bon size. M pa janm met mayo konsa vre. So mayo m se konsa m mete l. Like konsa. You know? So ban m montre nou tout lòt koulè mwen gen. Mwen gen, m pa bon nan koulè yo non. M gen koulè sa ladan li. M kapab di koulè sa se yon karamèl. Ok. M gen sa. Sa yo se salopèt. Ok. Salopèt toujou. Sa se yon salopèt toujou koulè karamèl. Oh, ki bagay klere sa? Ann gade kisa sa ye. M pa sonje si se yon kolan, si se yon mayo. Oh. Ok. So, men bagay shiny an. M ka mete l. Oh, mwen renmen fouk lan. Fouk lan fèt tankou bathing suit. M ka mete l ansanm avèk jean. Alright. Si l ap pran gwosè tete mwen, m pa konnen. Apre sa, sa yon lòt salopèt. Sa ankò. M achte chak bagay yo yon kote. M achte salopèt yon kote, m achte pantalon yon kote. Epi mayo. Sa se yon bout salopèt tou. M ka eseye li tou. Ok. L ap fè m pi byen lè m fè tete m nan. You know? Oh Lord. Bon, sa se yon valiz yo voye fè m kado. Ok, so n ap tou ale nan Boohoo kounye a la. Oh, sa yo bèl ti dress. Sa se yon konplè pantalon. Ok. Montre nou. Oh yeah, sa m pral mezire l. M pral mezire sa pou m montre nou. Ok. Sa se rad. Depi m wè rad lan mwen renmen l, mwen pran plizyè koulè ladan l. So m pral sèlman mezire yonn nan koulè yo. Sa se yon gwo mayo mwen te bezwen. Tout sa toujou, sa e mayo. Menm mayo k sou mwen an. So m pa bezwen mezire mayo. Kolan, menm kolan k sou mwen an. Ok. Pye m fè m mal, ok. So, sa se blan. Jan m di nou an, m achte tout koulè ladan li. Extra large, pou m kapab alèz, comfortable avèk yo lè m ap fè manje, lè m ap fè cleaning, lè m ap clean kay lan, ok. Oh, overall. Look, look better. Ooh, look at this. Sa se yon bout. Epi, mwen genyen yon long ladan tou nwa. Ooh, sa resi twò gwo. Sa fò m mezire l pou m kapab wè. So, ok. M vrèman panse l t ap twò gwo, but se pa vre. Sa nou wè, kòman nou panse? I like it. I like this. Li vrèman chill. Sa se yon bagay ou just rantre sou ou, w al fè makèt, w al chèche timoun ou lekòl. Ou konprann? I like it. But, e konsa m te vle l? Men l pa t ap ka rantre. Si l te kenbe m konsa, l pa t ap ka rantre. So, yeah. Pye a kase. M pral montre nou pye an. Nou wè pye an? Pye a rekase, sa vle di l vrèman long. Like it. Guys, I really like this one. I love this. So far, nan tout sa mwen ap mezire, sa vrèman, vrèman comfortable. M pa santi m gen anyen, anyen, anyen sou mwen. Yes, I love this. Senti an, se sa nèt. I like it a lot. Yeah. Sa se Boohoo. Ok? I like it. The pants, ouf, e sa nèt. See? I like this. Love it. Mwen renmen koulè an. Li vrèman nice. Ok, kounye a m pral mezire yon rad pou nou, paske m vrèman, vrèman cho. Se rad sèlman m poko mezire la. Epi pou m jete. Si m pran pou m mezire, m p ap fini aswè a, ok? So m ap mezire rad sa a pou nou. Rantre l la. Sa m kwè menm m gen menm 6 ladan. sis diferan koulè. Yes, baby. Yes, baby. So, yon lòt jou, m ap pran san m, m ap chwazi kèlke nan yo pou m kapab mezire a tout bijou yo ki ale avèk yo, e a tout soulye, sandal, byen nice, ok? But pou kounya la, yeah. I like it. Gade side lan. La, li gon elastik sou kote an la. Alright. Vrèman comfortable. Vrèman. Di m kisa nou panse, kisa ki plis favorite nou, sa nou t ap achte, ok? E pa bliye link yo nan description an, sèlman sa w gen pou fè, peze li, epi l ap lage w sou sit lan. Ok, so kounya dènye, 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 sa mwen pral ouvè. Mwen subscribe ansanm avèk yo chak mwa, mwen kapab shopping, but mwen pa fè l chak mwa, ok? Paske m ap save pou m achte kay mwen, pou m take care sa m gen pou m take care, so no, m pa shopping chak mwa. M shopping yon lè konsa, e sa mwen gen bezwen, mwen pran, ok? So, dènye an, n ap ouvè l. Alright? Oh, wow! Ok. M pa t shopping anpil. Ok. Mwen genyen sèlman that. Ok, nou konnen se nan fredi mwen ye. M achte anpil bagay fredi nan moman. Look at this! Ok, m pral mezire sa pou n kapab wè. Here we go. Yo rele sa one piece e onesie. Ok? Se konsa l rele. Lè m di w li comfortable an, se pa ti comfortable non. Sa se yon size small, paske depi lè mwen ap gade l sou Mado yo, m te gentan konnen se yon gwo bagay li ye, so m te pran yon size small ki pou kenbe m konsa. Ok, hoodie. Sa n panse? Love it. Yeah, I really like it. Like it. Beautiful. M ap mande ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, please fè sa pou mwen, pa bliye pataje avèk zanmi w, fanmi w, pa gad videyo yo pou kont ou, ou menm ki deja abòne, bienvenue e mèsi anpil guys. N a wè nan yon lòt bèl videyo ankò. Mwah! Bye!